tout moun, kòman nou ye? Welcome back, non pa m se Abigail Sincere e m vrèman kontan pou m la avèk ou jodi a. Jodi nan ti videyo a, jodi a m pote pou ou 3 rezon pouki ou sipoze priye chak jou. Priye se yon konvèsasyon ant ou menm ak Bondye. So poukisa ou sipoze priye? Premyè rezon, se priye, lè w priye, ou envite Bondye nan lavi w. Apokalips 3 vèsè 20 di, Jezi deyò a, l ap frape, si yon moun tande, ouvè pòt la pou li, l ap antre epi l ap manje avè l. So Jezi Kris chak jou, li kanpe, l ap frape pòt kè l. Konprann sa m vle di w la, men sa depann de ou menm si w vle envite l anndan. So Bondye pa sou moun, ou konprann sa m vle di w la, li p ap kouri antre nan lavi w, pran kontwòl lavi w konsa. Non, se ou k pou envite l. Satan li menm, ou pa bezwen envite l, l ap antre nenpòt jan. Bon, Jezi li menm ap frape, Satan menm ap kraze pòt la, l antre. But, Jezi li menm li frape pòt la. So sa depann de ou menm si w vle ouvè pòt la oubyen si w pa vle ouvè pòt la. So lè w priye, ou ouvè pòt la. Ou di Jezi, m envite w antre lakay mwen. Ou konprann sa m vle di w la, pran kontwòl lavi m, pran kontwòl jounen m. Pa egzanp, lè w leve le maten, lè w priye, ou bay Bondye kontwòl, ou ouvè pòt la. Pou Bondye antre, pou l pran kontwòl jounen w, pou l beni jounen w, pou l dirije w, pou l pwoteje w, eksetera. Men si w pa priye le maten, ou pa envite Bondye antre. Ou konprann sa m vle di w la? So premyè rezon poukisa w sipoze priye chak jou, premyè rezon an se paske lè w priye, ou envite Bondye antre nan lavi w. Dezyèm rezon pouki w sipoze priye, se priye se kon kominikasyon avèk Bondye. Si w rele tèt ou pitit Bondye, ou di w se pitit Bondye, w ap sèvi Bondye, epi w pa priye, m twouve sa dwòl. Paske si w gon zanmi, konprann sa m vle di w la, w di se zanmi w pou w pa janm pale a zanmi an, men kòman moun nan fè zanmi w? An di w gon paran, ou gen manman, ou gen papa, ou pa janm pale a papa w, ou pa janm pale a manman w. That's kinda weird. So, si ou di w se pitit Bondye, fò w ka pale ak papa w chak jou. So, dezyèm rezon poukisa w dwe priye, paske priye, lè w ap priye, ou pale ak Bondye. Priye se yon kominikasyon. Anpil moun pran priyè pou yon monològ. Priyè pa yon monològ, priyè se yon dyalòg. Se yon dyalòg li ye. So, priyè se yon konvèsasyon ant ou menm ak Bondye, sa vle di de moun. So, lè w fin priye, ou fin di Bondye, lè w fin pale ak Bondye, ou di l sa w bezwen, fò w ka ba l tan li menm pou l reponn ou, pou l di w kisa l vle di w la. Konprann? Sa vle di si ou fin priye, ou di Bondye, tanpri, men jounen an nan men w, ou konprann sa m vle di w la, oubyen m bezwen yon kay, m bezwen yon machin, oubyen, I don't know, whatever you want, m bezwen marye, pa egzanp. Nenpòt sa w vle an, fò ou ka bay Bondye tan pou l reponn ou, ou konprann sa m vle di w la, pou l ka di w, ok, men sa k pase, epi kòman Bondye ka reponn ou? Kòman Bondye ka reponn ou? Bondye ka reponn ou plizyè fason. Li ka pale avè w, kòmsi nan zòrèy ou tande menm. Pa egzanp, mwen menm pèsonèlman, m gen eksperyans sa deja. Li ka pale nan kè w, li ka pale atravè de lòt moun, li ka sèvi yon lòt moun, yon pastè, yon dyakonès, manman w, pa egzanp, pou l di w, pou l pale avèk ou. Li ka pale avè w atravè yon prèch, li ka pale avè w pandan w ap li Labib ou, li ka pale avèk ou pandan w ap tande yon mizik kretyèn. Bondye ka pale avè w plizyè fason. Li te pale avèk Moyiz nan yon pye bwa. Like, li se Bondye, li ka pale avè w plizyè fason. But, se ou menm fò ou dispoze, fò w dispoze kè w, fò w dispoze lespri w pou w ka tande sa Bondye vle di w la. Mwen toujou ankouraje moun pa just kouri priye epi ale, but bay at least 30 minit. Dispoze at least 30 minit nan jounen w pou w priye. Paske lè w fin priye, an di w pran 10 minit pou w priye, fò lòt 20 minit lan, w ap pase, w ap adore Bondye, w ap ba l glwa pou sa l fè pou ou. Konprann sa m vle di w la, ou ka tande yon prèch, ou ka gade yon prèch, ou ka li Labib ou, just pou w ka bay Bondye tan pou l reponn ou. Men anpil moun kouri, yo fin priye epi y ale, y al fè aktivite yo, Bondye pa bay Bondye tan pou reponn ou. Jan m di nou an, Bondye pa sou moun. Ou pa ka fin, ou fin priye, ou fin pale avè l, lè li menm li pral pale avè w, li pral reponn ou back la, ou nan telefòn, w ap pale a best friend ou, w ap pale a boyfriend ou, w ap pale avèk, m pa konnen, zanmi w, lòt coworker, ou pa bay Bondye tan pou l reponn ou. Si li enpòtan, si w ap priye, w ap kominike, w ap fè yon dyalòg avèk Bondye, fò w ka ba l tan tou pou l reponn ou. Twazyèm rezon ou sipoze priye nan jounen w, se paske priyè w se zam ou. Priyè se zam espirityèl ou. But, ok, ban m fè yon backward, paske m konnen pa tout moun ki ka konprann zam, zam espirityèl, et cetera. Ok. Ban m mete l yon fason nou tout ka konprann. Priyè se chajè w. Ok? Telefòn. Nou nan 2019. Smartphone yo vrèman, telefòn yo avanse kounye a la, ou konprann sa m vle di w la? Ou ka Ayiti, oubyen nenpòt kote w ye a, ou ka pale ak moun ki jiska Frans, jis Lachin, Etazini, et cetera. Ou konprann sa m vle di w la? Kote w te ye a, ou gentan konnen katedral an Frans boule. Moun fè foto, fè videyo, katedral k ap boule, voye l sou entènèt, kounye a la jis kote w ye lakay ou a, ou konnen katedral an Frans lan boule. So sa vle di, telefòn nan li jwe yon wòl enpòtan kounye a la. Konprann sa m vle di w lan, ou pa gen machin, ou deyò li ta, avèk telefòn ou fè yon Uber, Moun nan vin chèche w, l konn kote w ye, GPS, etc. Men lakay ou bezwen al yon kote ou pa konn adrès la, ou met GPS, GPS mennen w. Tout sa yo se, ou fè tout sa yo pa mwayen telefòn. Kounye a la, men tout telefòn, telefòn nan ka fè tout bagay sa yo si l gen chaj. Depi telefòn nan pa gen chaj, li pa itil anyen. Ou konprann sa m vle di w lan? Si telefòn nan pa gen chaj, ou p ap ka rele moun, ou p ap ka met GPS pou w al yon kote, ou p ap ka fè Uber, ou p ap ka monte sou Instagram, ou p ap ka monte sou YouTube pou gade videyo Abigail. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou p ap ka fè anyen paske telefòn nan fèmen, li pa gen chaj. E dèfwa, menm si dèfwa, ou ka di yon moun, ou gen yon chajè, prete m chajè w. Ou ka prete yon chajè yon lòt moun pou chaje telefòn ou, e pa tout tan sa ka rive. Lòt moun nan ka pa gen chajè, oubyen l ka gen yon iPhone ou menm ou gen yon Android, oubyen ou ka gen yon iPhone, moun nan gen Android, li pa ka prete w chajè. So, li enpòtan pou toujou mache ak pwòp chajè pa w. Paske si w gen telefòn nan, telefòn nan pa gen chaj. Ke telefòn nan fèmen, l pa gen chaj, epi ou pa mache ak chajè w, moun ki bò kote w yo pa gen chajè pou yo prete w, swa yo pa vini ak chajè pa yo tou, oubyen chajè yo a pa mache ak telefòn pa w la, ou p ap ka gen chaj. E menm si plòg la, menm si ou konprann, gen elektrisite, menm si ou ka konekte telefòn nan jan w vle nan plòg la, li p ap pran chaj, paske chajè a pa la. So, ban m esplike nou sa m vle di a. So, ou menm, ou se telefòn nan, ok? Chajè a, se priyè a. Elektrisite a, se Sentespri, ok? So, sa vle di, telefòn ou, ou ka fè tout sa w vle. Otomatikman, ou gen chaj. Ok? Tout, lè w pa gen chaj, menm si dèfwa, kòmsi ou ka prete lòt chajè lòt moun, ou ka fè manman w priye pou ou, ou ka fè pastè a priye pou ou, ou ka fè dyak la priye pou ou, eksetera. Men gen yon moman ou pral rive, chajè moun nan pa bon pou ou ankò, ou ka chanje telefòn, kounye a l gen yon iPhone ou gen Android, oubyen ou gen yon iPhone moun nan gen Android, kounye a lapriyè manman w lan, lapriyè pastè a, se ou menm ki pou priye pou tèt pa w. Konprann sa m vle di w la? E jan w vle pou kole nan entèsite, pou jwenn elektrisite a, pou pase elektrisite a nan telefòn ou, fò w gen chajè. Ok? So, chajè a se lapriyè. Ou pa ka mache san chajè, ou pa ka mache san lapriyè. Paske m konnen zam espirityèl, pa tout moun ki ka konprann li. But, si m di nou chajè, tout moun konprann sa m vle di a. Ok? So, se 3 rezon sa. Ou sipoze priye paske lè w priye, ou envite Bondye nan lavi w. Dezyèm rezon, lè w priye, ou kominike ak Bondye, ou pale avè l. Twazyèm rezon ou sipoze priye chak jou, se chajè w. Ou pa ka mache san chajè w. Ok? Paske si telefòn nan pa gen chaj, li pa itil anyen. Si w pa gen Sentespri anndan w, si w pa priye, ou pa itil anyen. W ap fè move desizyon, w ap fè bagay ki pa bon, paske ou pa gen Sentespri anndan w, ki se elektrisite a. Konprann sa m vle di la? Ou vin san valè. Ok, so e ti konsèy sa m te pote pou ou, m swete ke w renmen li. Pa bliye, si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk moun ki bò kote w. Pa bliye pou kòmante anba a tou, pa bliye pou subscribe. Subscribe la, l ap parèt an wouj, si se an franse l ap make abonner, si se an espanyòl l ap make suscribirse, epi si se an angle l ap make subscribe. So just klike la, si w fè sa, sa ap fè m kontan anpil. So si w vle fè kè m kontan jodi a, subscribe, ok? So m te vrèman kontan la avèk ou. N a wè a la pwochèn. Bye!